Kolonbyen yo, donk lakou dapèl donk deside envite dòt moun. Gen bagay pou m di sou Claude Joseph wi. Ann ale, don Claude Joseph, Martine Moïse. Claude Joseph te yè li te nan lakou dapèl, li te al reponn kesyon. E pou le ka de la première dame, de l'ancienne première dame de la République, se si ke yo pral voye envitasyon ba li. Ou panse ke l ap kapab vini? M ap reponn tou lè de sa. Allez-y, allez-y. Claude Joseph, misye te premye minis de la République, responsab de notre sécurité nationale en tant que premye minis. Menm jan òganizasyon teworis Hamas atake Izrayèl le 7 oktòb, premye minis Netanyahu gen kesyon pou l reponn kijan fè sa rive, se toutafè nòmal ke tribinal la poze l kesyon pou l konnen kijan fè sa rive le 7 jiyè nan peyi Dayiti. Mwen m pa wè pa gen anyen danòmal la. Pandan y ap poze l kesyon an, ki nèg m wè k ap vin fè divèsyon nan tribinal la? Se menm nèg sou Channmas yo ki te konn al boule pou Nènèl Cassy, pou Kato, pou Rika, pou Evalière Beauplan. Menm nèg sa yo, yo pa ka vin fè maskarad nan figi m. Claude Joseph gen kesyon pou l reponn. Zéphirin kòm konseye a la sécurité nationale du président, mwen menm nan ankèt popilè a, prezidan an rele l nan lannwit lan, l pa reponn. Poukisa? Misye dwe vin reponn kesyon yo. Kounye a pou premyè dam nan, premyè dam nan li menm l al devan jij denstriksyon 2 fwa deja, li di konsa ke kondisyon de sekirite yo, tribinal la pa ka garanti sekirite l, menm jan yo te fè l pou Ariel Henry, yo te fè dè zaranjman, se nan primati a yo t al tande l, premyè dam nan pwopoze atravè avoka li mèt Louissaint ke li menm li pa gen pwoblèm reponn kesyon tribinal la, men kòm se yon, paske fò pa bliye. Nouvèl sòti sou radyo sa a, yo di l sou radyo sa a, kote ke Kato a Nènèl ta pral touye l depi Okap. Emisyon sa a yo te ba yo. Donk, etan done ke gen menas sou lavi premyè dam nan, se menm mesye Verite Inite vòb sa yo ki tiye prezidan an. Premyè dam nan, atravè avoka l, ofri temwanye pa Zoom. Donk, fòk Emmanuel Lacroix, antanke jij kou dapèl, ki pa ka garanti sekirite madanm nan, paske mwen menm nan devlopman resan ki fèt yo, ou wè ke nèg yo vle touye ni Joverlein, ni premyè dam nan. Nou pa ka kite sa rive. Donk tribinal la fò l fè swivi nan sans sa a. Claude Joseph li menm an matyè de sekirite nasyonal, fò l eksplike kijan fè ke moun yo rantre pou yo vin tiye prezidan an. E mwen menm, nan kontèks sa a, m gon grenn kesyon pou Dimitri Herard. M al nan pakèt videyo. Allez-y. Dimitri Herard, se yon grenn kesyon pou reponn. Kiyès ki livre prezidan an san yo pa tire yon katouch? Pa gon bal ki tire. Gon lòd ki bay yon kote pou ke polisye ki te la yo, yo livre prezidan an. E gon polisye USGPN ki di ke ou te deplase tout M14 ki te pou pwoteje prezidan an yon semèn alavans. Tout kesyon sa yo fò w reponn yo Dimitri Herard. Paske fò nou jwenn tout moun ki enplike nan tiye prezidan an. Bon, e la n ap ret tann. Ann ale kounye a sou kesyon kòd penal. Nou pa nan tann non. E ban m yon bagay. Louko, ou wè mwen menm, ou konnen m pa manje labouyi sou kote. Alezi, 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 alezi. Avèk KPT, Fils-Aimé ki la a, e sistèm nan ki la a, pa gen anyen ke nou ka regle de serye an matyè de jistis pou prezidan an, an matyè de kraze 4 etaj ensekirite a, an matyè davansman pou le peyi. Oditè ou menm k ap tande la a, Mwen menm, m toujou di bagay yo dirèk. Nou anfas a 2 kan ki egziste nan peyi a, pa gen plis. Fon ti tann, fon ti tann, tande, fon ti tann. Ou konn sa m pa konprann? Mwen, sa se mwen menm, m pa konprann. Moun sa yo ki nan pouvwa la kounye a la, yo sakaje Jovenel Moïse nan kesyon kote lajan Petro Caribe a. Men kounye a yo nan pouvwa, epi yo pa fè pwosè a, poukisa yo pa fè l? Yo pa kapab, 89 pou 100 kòb. Moun sa yo, Stanley, ki nan pouvwa kounye a la, yo sakaje Jovenel Moïse pou yon kesyon kòd penal, pou yon kesyon konstitisyon. Men kounye a yo nan pouvwa la, yo fè kòd penal, y ap fè konstitisyon. M pa konprann sa. Si gen esplikasyon pou li, fè m konnen, madanm, mesye. M ap ba w eksplikasyon an, li senp. Alezi. Si gen yon nèg k ap chache kòb Petro Caribe a, gen nou 2 ki goumen ansanm sou li, se yon jounalis ki rele Cyrus Sibert avèk mwen menm. Mwen di ke se yon bagay k ap pran 60 jou, Louko, pou konn kot kòb Petro Caribe a pase. 60 jou. Gen 2 kote, gen 2 kote andedan peyi a ke kòb Petro Caribe a debloke. Se nan finans e nan bank santral. Li pran apeprè 60 jou pou wè kiyès ki resevwa kòb la, kisa yo fè ak kòb la, elatriye. Donk, jodi a, oditè w dwe konnen ke 79 pousan kòb Petro Caribe a pase nan men oligak sektè prive atravè konpayi prive ke yo genyen. Wi, sa se vre, sa se vre. Oligak la pral, paske nou menm nou te mande yon ankèt sou sa yo rele yon ankèt sur la traçabilité des fonds. Sa vle di, depi w fè trasabilite dè fon anndan finans e anndan bank santral, w ap jwenn ke 79 kòb, pa egzanp, Dimitri Vorbe ki t ap finanse kanpay kont kòb Petro Caribe a, m te konn e Sogener manje 35 pousan nan kòb Petro Caribe a. Trè byen, trè byen. Nèg yo p ap sou ankèt, donk bon, pou m di w sa m di w lan, gen 2 kan andedan peyi a, Louko. Madanm, mesye, tande byen wi. Tande byen, madanm, mesye. E sa, sa Stanley Lucas ap di yo la, e pa voye monte yo ye non. Paske mwen menm nou konnen si m pale avèk 3 ansyen premye minis. 3 ansyen premye minis. E poukisa jodi a, menm moun sa yo ki te anfas Jovenel Moïse nan kesyon kote lajan Petro Caribe, yo nan pouvwa kounye a la, poukisa yo pa fè pwosè a? Yo pap ka fè l. Poukisa ou pa fè pwosè a? Si w t ap mande pwosè sou Jovenel Moïse, kounye a w gen pouvwa nan men w, poukisa ou pa fè pwosè a? Poukisa? Ann ale. Donk, Louko, se, se, e, e, pou m di w, Petro Caribe a se 13 rezolisyon an Konsèy dè Minis, se 3 prezidan l pase, Preval, Martelly, Privè. Kisa n pa ka fè la a? Se 1 milya 800 milyon dola ameriken. Se yon ansanm de pwojè. W al gade rezolisyon yo, w al gade kote yo te refè rezolisyon lè premye minis chanje, kiyès anndan Bank Santral e nan finans ki resevwa kòb la, èske kòb la fè yon pwojè, si pwojè a fèt, èske te gen sifaktirasyon, èske gen pwojè k kòmanse, li pa fini, si pwojè k kòmanse k pa fini an, èske kòb depanse a koresponn a eta davansman dè travo e lajan ki depanse a, e twazyèm kote a, kòb ki depanse kote pwojè yo pa fèt ditou. On bay 60 jou li ye wi, men yo pap fè l. Koulye a, sa m t ap di w la se ke kote nou ye la a, andedan peyi a gen 2 kan. Oditè m vle fè w konprann sa klè pou w pa pèdi nan wout. Nan premye kan an, se pèp la k nan kan sa a. Yo rele l kan Ayiti. E pèp la ki mèt kan sa a. Nan kan sa a, ou jwenn konstitisyon peyi a. Oditè, malgre tout sa nèg di w, rakonte pakèt tenten, menm lè yon peyi an kriz, se yon grenn bagay ki dwe aplike manman lwa peyi a. Depi yon nèg ap di w manman lwa peyi a pa aplikab, non monchè, nèg la nan move kou, li nan gòl ak men avèk ou. Donk, nan kan Ayiti a ou jwenn konstitisyon peyi a, ou jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse, ou jwenn kraze 4 etaj ensekirite a, ou jwenn retou a lòd konstitisyonèl e ou jwenn pote yon sipò a 6 milyon moun ki nan grangou yo e 1 milyon 300 mil moun ki deplase. Sa se kan Ayiti a. E sa ajanda a dwe ye nan kan Ayiti a. E nan aplike konstitisyon an, pa gen afè prezidan pwovizwa ditou ladan l. Se yon premye minis avèk 2 minis ki dwe jere pouvwa egzekitif la jiskaske eleksyon fèt. Ann gade lòt kan an ki se kan sistèm nan. Kan sistèm nan, kiyès ki mèt li? Se oligak yo. Nan kan sistèm nan, ou jwenn touye prezidan an. Nan kan sistèm nan, ou jwenn otorite pouvwa egzekitif avèk pouvwa jidisyè ki restavèk oligak. Nan kan sistèm nan, y ap vòlè kòb leta rapyetè. Nan kon sistèm nan, yo gentan retabli tout monopòl. Monopòl gaz la gentan la. O, ban m yon bagay pandan m ap di w sa, Louko. Ou konnen lè poto a fin kraze Mibalè nan semèn sa a, gwoup Blakawout gentan pote yon kontra bay premye minis lan pou yo ranplase kouran Mibalè a, yo menm. Sa w di m la a? Reprann mwen. Reprann pou mwen, Stanley. Gade, lè poto Mibalè a fin kraze, pe li pa ka bay Pòtoprens kouran, gwoup Blakawout ki patisipe nan tiye prezidan an gentan pote yon kontra bay premye minis lan pou l siyen, yo menm y ap bay kouran. Oke? Avèk pri chè. Nan kan sistèm nan, ou jwenn tout akò yo, ou jwenn akò Montana, akò kasasyon, akò KPT, akò Fils-Aimé, tout sa se nan kan sistèm nan. Nan kan sistèm nan, ou jwenn negosyasyon avèk OEA, caricom pou fè koudeta pou pran pouvwa. Nan kan sistèm nan, yo bezwen vòlè sa k anba tè a pou pèp la pa jwenn ladan l. Nan kan sistèm nan, ou jwenn pwojè konstitisyon malatchong nan, ou jwenn pwojè kòd penal la. Nan kan sistèm nan, y ap prepare yon koudeta elektoral, jan Sauveur Pierre Etienne te di l, pou vin ba w yon ti wouj. Nan kan sistèm nan, ou gen mafya jidisyè a k ap pwoteje enterè oligak e nèg ki tiye prezidan an. Nan kan sistèm nan, ou jwenn gang yo, e nan kan sistèm nan, ensekirite a sèvi yo pou se jere popilasyon an. Jodi a, ou menm k ap tande la, nan ki kan ke w ye? E ou menm ki pou reponn kesyon sa a tèt ou. Èske w nan kan sistèm nan? Lè nèg y ap vin ba w diskisyon, o, gen 3 brakè nan KPT a, y ap goumen a Fils-Aimé, oubyen y ap goumen avèk, tout sa, sa fè pati de deba sistèm nan. Ban m eksplike w kisa sistèm nan ap prepare pou nou le 7 out. Yo sèvi avèk des esclaves de maison et des esclaves à talent. Alò, n ap raple madam, mesye, ke le 7 out, e Fritz Jean p ap kowòdonatè, donk CPT a ankò, donk se Laurent Saint-Cyr k ap vini, donk kòm nouvo kowòdonatè. Allez-y. Ya. Pou nèg pa vin met pawòl nan bouch mwen, ban m tou di bagay yo. M p ap pale de boujwa. Boujwa nan yon sosyete, se yon moun ki kreye richès, li kreye travay, li peye taks li, li respekte lwa peyi a. Pa egzanp, konpayi Babankou, se bon boujwa w gen ladan. Li plante kann nan, li rekòlte kann nan, li bay travay, li fè kann nan tounen wonm, li voye wonm nan aletranje ki gen meday dò, donk pwodiksyon nasyonal, se ay bay santi bon. Lè w pran pa egzanp Moura ki nan plante tomat, misye rekòlte tomat la, li transfòme l an pat tomat, li mete an bwat, li peye, li kreye travay, li peye taks li elatriye. Sa yo e boujwa yo ye. Mwen menm sa m pral di a e pa boujwa pou nèg pa vin met mo nan bouch mwen. M ap pale de oligak. Oligak la se yon ti milat kriminèl e vòlè k ap piye leta. Li menm jounen jodi a, li sèvi a dè zesklav a talan e dè zesklav de mezon, tankou Nènèl Cassy, tankou André Michel, tankou Rika Pierre, tankou Evalière Beauplan, nou konn non yo m pa bezwen ba ou. Yo achte, yo fèk achte Moïse Jean Charles wi la. Moïse Jean Charles tou. Yo destabilize leta, men objektif lan se pou yo vin pran kontwòl total. Le 7 out k ap vin la a, Laurent Saint-Cyr ki an vakans a Nice, k ap depanse kòb leta a, li gen pou l ale a Lond aprè. Enben, se misye ki reprezantan gwoup Makaya, paske lè w ap pale de oligak gen 4 gwoup. Gen gwoup Makaya, gen gwoup de Boudon, gen gwoup Blackout e gen gwoup Ayiti Cheri. Oke? Donk, le 7 out k ap vini la a. Reprann gwoup yo pou mwen tanpri. Reprann gwoup yo tanpri Stanley. Oligak yo nan 4 gwoup. Gwoup de Boudon, gwoup Blackout, gwoup Makaya, avèk gwoup Ayiti Cheri. Mod Ayiti Cheri? Gwoup Ayiti Cheri. Ayiti Cheri. Trè byen. Pa egzanp, nèg gwoup Makaya yo, gon pakèt ladan yo e nan konsèy d'administrasyon Banque de l'Union ke yo ye. Se yo menm ki. An nou eseye gade de twa non. Ki, ban m kèk non ki nan Makaya, nan gwoup de Makaya. Ba yo, Bawo pa egzanp. Bawo ki ede achte, Bawo ki ede achte djòb la pou Fils-Aimé, se gwoup Makaya. E Reginald Boulos, se gwoup de Boudon. Carl Boine, Edouard Baussan, e gwoup de Boudon. Trè byen, trè byen. Donk, gwoup Ayiti Cheri, se gwoup Ayiti Cheri, se Martelly, se Andal, se nèg sa yo. Trè byen. Donk, sa vle di ke tout gwoup sa yo, E se yo menm, le 7 out, yo pral genyen, yo pral met tout ti nèg nwè deyò, yo pral gen kontwòl ni pouvwa politik lan, ni pouvwa ekonomik peyi a nan men yo. Sa montre ke nou menm ti nèg nwè, yo montre nou nou pa kanpe sou anyen. E se pou sa m pral gade si n ap kite 7 out la rive, nou pa kase ren nèg sa yo. Pa gen negosyasyon posib. Lè w di kasasyon, se oligak yo. Lè w di KPT, se oligak yo. Lè w di Fils-Aimé se oligak yo, lè w di Montana se oligak yo. Donk jounen jodi a, ou menm kòm majorite peyi a, y ap mete w deyò, ni nan pouvwa ekonomik lan, ni nan pouvwa politik peyi a. Kisa n ap fè? N ap rete gade yo la a? Laurent Saint-Cyr se reprezantan oligak yo, Fils-Aimé se reprezantan oligak yo. Se lè sa ou pral wè gagòt, ou pral wè dezòd k ap fèt nan peyi a. Nèg yo gon 100 milyon dola ameriken yo bezwen pran nan bank santral pou yo mete nan bank de linyon ki gen pwoblèm. Se lè sa l pral fèt. Gen de bagay ki dwe siyen anba tè a, ou pa menm okouran. Ou wè gon kominike ministè de lenteryè k ap sikile sou tout rezo yo. E kòman rele minis de la jistis teritwa pèdi a? Li gon pakèt akò ke l siyen avèk Lèzetazini, nou pa okouran sa k ladan l yo non. Kòman fè yon moun ki pa gen lejitimite konstitisyonèl ap siyen dè zakò avèk Lèzetazini epi nou menm kòm pèp ayisyen e kòm dyaspora nou pa okouran? Se yon kominike, yon sikilè ministè de lenteryè k ap sikile sou gwoup WhatsApp yo ki fè nou vin dekouvri. Sa vle di Louko, nèg yo gentan vann nou konkou ti sale nou pa okouran non. Donk nou konprann lè prezidan Jovenel Moïse t ap di e nan tranzisyon nèg yo regle tout sa k pa sa. Koulye a nou konprann sa prezidan an t ap di. Donk mwen menm, mwen m fokis, jounen jodi a nou vle sòti kote n ye a, nèg ki la yo se 2 langaj ke yo pale, sistèm nan. Premye langaj ke sistèm nan konprann, se kòb. Ou mèt tou konkli pou nou, Sunday, ou mèt tou konkli pou nou. M ap tou konkli pou ou. Nèg sistèm yo se kòb. Ban m ba w egzanp. Nèg yo bay yon premye tranch 44 milyon pou Blackwater. Nèg yo bay 10 milyon bay Vòve Fis pou ayewopò Okay la. E lè yo vann tikè, sou 400 dola yon tikè, yo, konpayi avyon an gen pou l kenbe 50 dola pou Leta. Nan kenbe 50 dola pou Leta, konpayi an gen 7 milyon pou Leta. Anplis de sa, yo vin ba. 11 milyon fè 18 milyon. Sa vle di lè w pran kòb sa yo sèlman, li ba w 72 milyon dola ameriken, Louko. A 72 milyon dola ameriken sa a, ban m ba w de twa bagay nou te ka fè, Louko. Kat elikoptè de konba pou ba w siperyorite sou gang yo, on elikoptè de konba ki rele AH-6, yo chak vann 2000 dola, li ba w 8 milyon dola ameriken. Men yo pa fè sa, yo bay oligat kòb la. Ou bezwen apeprè 6000 mitrayèt 50, 6000 mitrayèt 50 kout yo ke w ka pote nan men yo, ann di 2 milyon dola ameriken. Ou bezwen apeprè 6000 dwòn, dwòn nan vann 300 dola ameriken linite, 6000 dwòn ba w 1 milyon 800 mil dola ameriken. 20 speedboat ki gen 4 motè a mitrayèt 50 sou yo pou kontwole labè de Pòtoprens, mwen de 2 milyon dola ameriken. Sa vle di nou poko menm rive nan 13 milyon non. Nèg yo bay yon gwoup oligak 72 milyon dola ameriken pandan san malere a malerèz ap koule nan peyi a. Donk se gagote lajan, se gagote lajan, gagote lajan. Sa vle di ke jodi a fè pou montre w ke mantalite nèg yo, fò w gade sikoloji, mantalite, filozofi nèg yo wi. Mibalè bon egzanp de filozofi nèg yo. Jodi a fè 88 jou depi gang yo atake Mibalè, Fils-Aimé menm yon dwòn li pa lage sou gang yo nan Mibalè. Ou konn poukisa? Paske nan filozofi misye, nan mantalite misye, nan kwayans misye, se latik 44 du code noir. Ou pa moun, se yon machandiz ke w ye. Ou perisab. Se sa k mantalite nèg yo. Pou pase 88 jou, gang ap piye Mibalè, yo desann a kamyon 40 pye, yo fè sa yo vle lòt bò a. Menm lè nèg yo voye 20 sòlda lòt bò a, se pou al reprann pelik, se pa pou al pwoteje 200 mil Ayisyen, 200 mil Ayisyen menm. Ki se frè ak sè nou. Epi Fils-Aimé nan figi nou toujou la, nou poko pran dispozisyon pou n kase ren nèg yo. Lè a rive pou n kase ren ni KPT, ni Fils-Aimé, ni Kasasyon, ni Montana, pou n vin avèk yon premye minis, avèk yon gouvènman an fonksyon de 4 karakteristik, ki pa nan gang, ki pa pè blan, ki pa pè oligak e ki gen kouraj pou fè travay la. Paske depi w antre la, gen mouri ladan l. Vakabon sa yo pa pral ba w bagay. Lè w se imigran, sou Etazini ou kapab genyen. Se swa ou genyen tps, oubyen ou genyen ou fè azil, oubyen ou gen rezidans nan men w. E si se viza w genyen, viza pral rive yon kote, li pral, li pral fini, sa vle di, lè sa, si w deside rete, fò w gen yon lòt estati. Men jodi an, moun ki te genyen tps kòm estati yo, ebyen apati de 2 septanm 2025 k ap gen pou rive la, si w pa gen yon lòt estati, ou pa gen, ou ilegal Etazini. E lefè ke ou pral ilegal, ou pap ka rete nan peyi an, ou pap ka fonksyone nan peyi an, paske ou ilegal, pa gen travay k ap pran paske ou ilegal, e lè w pap travay, ou pap ka peye bil ou, ou pap ka fè anyen, sa vle di, ou pral nan sitiyasyon pou oblije kite Etazini volontèman. Paske pa bliye ke Donald Trump, Biden te vin avèk CBP One, CBP One, sa vle di pou ka antre. Ebyen, Trump te vin avèk CBP Home, sa vle di pou retire kò pou ale volontèman. Ebyen, Trump bezwen klèman ke imigran, pa sèlman imigran ayisyen, imigran tout peyi ki Etazini yo, ki pa legal, ki ilegal sa l ye an, alò ki ilegal, ki pa legal, ebyen pou ke yo aranje yo pou ale volontèman. Paske pa bliye ke Trump te di yon bagay ki te klè, Etazini pral konnen pi gwo depòtasyon ke l pa t janm konnen nan vi l. An, li te di sa nan kanpay li. Nan kanpay li, li te di ke Etazini pral konnen pi gwo depòtasyon ke l pa t janm konnen nan vi l. E li kòmanse l la. Paske Trump apèn gen 6 mwa. De 20 janvye a 20 jen, Trump apèn gen 6 mwa. 5 mwa oubyen 6 mwa. Alòske Trump gen yon manda 4 an, jiska 20 janvye 2029. N ap eseye konprann ke kantite desizyon, kantite dekrè, kantite aksyon ke Donald Trump pral pran e ki pral boulvèse Etazini, ki pral boulvèse imigran tout peyi k ap viv Etazini. Men nan desizyon ke administrasyon Donald Trump pran pou l koupe tps pou Ayisyen, ki atire atansyon. Alò, sa yo bay kòm motif, paske lè w ap renouvle tps pou yon peyi, yo oblije bay motif, rezon ki fè ke yo koupe tps pou peyi sa. Tande byen sa m di an. E m kwè anpil moun ki konnen e ki Etazini e ki gen dèzane k ap swiv kesyon imigrasyon Etazini, yo konnen klèman ke lè pa egzanp y ap koupe tps pou yon peyi, fòk gouvèneman bay rezon k fè ke peyi sa a li pa reyelijib, li pa rekalifye pou koze tps. Mezanmi, louvri zòrèy nou, louvri tande nou pou n tande kisa Prezidan Trump oubyen administrasyon l lan bay kòm rezon ki fè ke yo koupe tps pou Ayisyen. M pral di nou. Nan yon nòt Depatman Sekirite Enteryè pibliye vandredi 27 jen 2025 lan sou sit ofisyèl yo, yo fè konnen yo kanpe tps lan pou Ayisyen paske yo detèmine, yo jije globalman kondisyon yo amelyore an Ayiti. Tande byen mezanmi. Yo jije, yo detèmine ke kondisyon yo amelyore an Ayiti. E Ayisyen kapab rantre lakay yo an tout sekirite. Yo detèmine, e sa yo di wi, yo detèmine globalman kondisyon yo amelyore an Ayiti e Ayisyen kapab rantre lakay yo an tout sekirite. Ayiti, mezanmi, an m kanpe la. Pase, m vle ke m pran bagay la pwen pa pwen. M ta renmen yon moun di m nan kòmantè ki nan emisyon sa a, mande pou mwen avèk administrasyon Donald Trump lan, ki kondisyon ki amelyore an Ayiti an? Ki kondisyon, ki, de ki kondisyon y ap pale ki amelyore an Ayiti an? E ki Ayisyen tou ki kapab rantre Etazini an seki, alò, padon, padon, ki Ayisyen ki kapab rantre an Ayiti, ki, alò, ki Etazini, ki kapab rantre an Ayiti an sekirite? Paske, ann di bagay la jan l ye a, san ipokrizi, ok, san ipokrizi, ann fè analiz lan e ann chita ladan l. Jodi an, pi gwo sitiyasyon Ayiti ap konnen la a, se ensekirite a. Nou dakò avè m? Premye sitiyasyon ke Ayiti ap viv la a, se ensekirite a. Pa vre? Jodi an, gen plizyè milye frè ak sè nou ki yo menm mouri nan ensekirite fizik ki gen an Ayiti an. Plizyè milye frè ak sè nou mouri nan ensekirite ki gen an Ayiti an dènye tan sa. Alò, ban m di byen, si m pran 4 a 5 dènye ane sa yo, ok, de fen ane 2020, ban m pran l konsa, de fen ane 2020 a rive jounen jodi an, m ta renmen poze kesyon a kèlkeswa moun nan, èske kondisyon sekiritè Ayiti a li amelyore, ou di mwen èske l vin pi mal? Reponn mwen kesyon sa a. De fen ane 2020 a rive jounen jodi a m ap fè emisyon sa la, èske selon ou menm ke sitiyasyon sekiritè Ayiti a li amelyore oubyen ke èske l vin pi mal? Kounye a, wè m pran l sou yon peryòd de 5 an. Men kounye a, si m pran l nan yon peryòd, sou yon peryòd de 3 zan, de 2022 a jodi an la a, èske sitiyasyon sekirite Ayiti an, èske l vin pi bon ou di m èske l vin pi mal? Reponn mwen. Reponn mwen. Paske, e, ann poze kesyon sa tou, avèk administrasyon Donald Trump la. Èske yo pa okouran ke de sitiyasyon Ayiti ap konnen la? Sòti de 2020, pase nan lanmò Jovenel 2021, pase nan Ariel Henry, premye tranzisyon aprè Jovenel, tonbe nan ka Pete a la dezyèm tranzisyon aprè Ariel, mande pou mwen avèk otorite amerikèn yo, èske sitiyasyon sekiritè Ayiti èske l amelyore? Mande pou mwen. Alòske, alòske Etazini, fò n di bagay la klè, li pa inosan nan sa Ayiti ap konnen la. La kominote entènasyonal, presizeman Lèzetazini, li pa inosan nan sa Ayiti ap konnen la. Paske, e pa mwen ki di l, se plizyè ekspè ki di l, majorite zam ki antre ann Ayiti yo, zam ilegal, yo sòti Etazini. Majorite zam ki tranzite pa Sendomeng, oubyen ki pase nan pa ladwann, ki pase pa èpòt, majorite nan yo sòti Etazini. E gwoup ekspè sa yo ale pi lwen pou yo di ke zam sa yo, yo sòti nan yon pò, alò, yo sòti nan de seri de pò nan eta Florid, nan sid eta Florid, nan Etazini. E pa mwen ki di l. Sa vle di ke Etazini pa inosan nan kreye ensekirite Ayiti ap konnen la. Paske Etazini gen kapasite pou l kontwole sa k ap sòti e sa k ap rantre lakay li. Li gen kapasite sa a pou l kontwole sa k ap sòti lakay li al nan lòt peyi e sa k ap sòti nan lòt peyi pou antre lakay li. Sa vle di, èske yo pa janm vle pote atansyon? Èske yo pa janm vle pote siveyans? Oke? Lè ke gen de seri de zam k ap rantre Ayiti, alòske gen de zam ki rantre Ayiti, ki sòti Etazini, se zam ke lame ameriken Etazini itilize. Se zam ki sèlman otorize avèk lame ameriken pou itilize. Kounye a, kòman zam sa yo fè rive rantre ann Ayiti? Se fò n bagay, jodi a fò n pale bagay la klè. Nou pa gen okenn pwoblèm kòm Ayisyen, kòm jounalis tou, kòm si avèk desizyon yo pran paske Trump ap fè peyi. Trump deside mete lòd nan peyi l. Si nou menm nou fè Ayiti tounen yon savann, si nou menm nou fè Ayiti tounen yon latrin, yon depotwa, yon bwat chenn, yon raje, sa se nou menm. Men yo menm, y ap fè peyi. Y ap fè peyi. Dayè Trump te di sa, se Etazini dabò. Se remete Etazini kanpe. Nou bliye kesyon MAGA, MAGA, MAGA te kanpe dèyè Trump lan. Enben sa l ye, se enterè Etazini dabò. Se refè Etazini sa l te ye avan. Jodi an, sa pou n konnen, pi gwo enterè Trump se Etazini. E pi gwo enterè konsèvatè yo, ameriken rasis yo, ameriken konsèvatè yo, li se Etazini. Etazini dabò. Li pa ayisyen, li pa jamayiken, li pa trinidadyen, li pa salvadoryen. Non, li se ameriken. Li se Etazini. Kidonk jodi an la, se nou menm ki pou konprann pou n fè Ayiti. Jodi a m konnen vrèman, desizyon sa a, li deranje anpil Ayisyen parèy mwen yo. Wi, anpil Ayisyen ki nan dyaspora, ki Etazini, ki genyen kesyon CPS, jodi an la yo pa anfòm. Paske gen anpil nan yo te deja, travay te deja kanpe yo, ok. Gen anpil nan yo travay te deja kanpe yo, e kounye a jodi an la, yo te sou tps, e yo tou anonse yo la, le 2 septanm, si yo pa gentan chanje estati yo, yo ilegal Etazini. Men jodi an, lese m di avèk chak grenn zanmi k ap gade m, k ap tande m. Wè si lakay te bon. E pa menm Donald Trump ki t ap di Ayiti kondisyon an amelyore. Se pa menm Donald Trump ki t ap di ke Ayisyen kapab rantre lakay li an sekirite. Anpil Ayisyen ta prale. Sa m di a si m manti, di m manti. M vle moun nan kòmantè di Blaise ou manti. Si te gen omwen yon minimòm de sekirite an Ayiti nan moman an. Se bon bon. Ou wè malgre pwoblèm kouran, pwoblèm wout, pwoblèm sesi, pwoblèm sela, Ayisyen t ap adapte yo kanmenm. Men wè si omwen te gen minimòm sekirite an, jodi a m p ap ba nou manti. Wè avan 2 septanm rive, t ap gen anpil Ayisyen ki t ap fè malèt yo, ki t ap tounen Ayiti. Men kounye a, Lè Ayisyen ap gade kòman ke ekip Viv Ansanm nan, nèg yo alèz.